grenn sa la, m pa konn sa k ladan la. Kèt. Lucky motherfucker l ye. Misye nan tout lari l ap mache menn. Nan nèg visye konsa menn. Nèg sa yo e pran y al pran gadyab pou yo visye. Kèt manje a la ka alimante l wi menn. Bon, met sa la. Poste m la m fè lè a la toujou. M pa ta renmen kwaze a misye devan shit. Sa e pa DS? Yo, DS. Yo, oh, sa k ap fèt la? Gad misye, mesye. Bon, vin kache men. Yeah, man. Sa w regle la? Anyen non. On moun m ap tann la, on moun pa vle wè m la avè m. Konprann? Anben, lè w kache. Bon, m tou ap vini m wè w. Non, e pa ou menm monchè. M pa kache pou ou monchè. Kòman m fè kache pou ou? Bon, m pa di w, m pa bagay, m kache pou ou. E an brave sa. Hein? E pa anyen non. Se la m jwenn li la. M pa m pa konn sa k la. Hein? Vin gade. Vin gade? Non monchè. Monchè m pote li la m wè l m pa konn sa k ladan bagay sa m pote bouche lakay la. Bouche an konsa non menn. Fò n gade, fò n gade. Fò n gade. Non monchè, kite l lakay lè m rive lakay la m a bay chen an, m a bay chen an men m ap ouvri l pou kisa monchè, m pa bezwen ouvri l menn, kite bagay la la menn. Ou pap kite menn. Bon mwen m vin la m pa ouvri l epi ou menm ou bezwen ouvri l ou menm. Pou n ka wè sa k ladan l menn. Mezanmi kite bagay la la tande menn. Lè wè lè m rive, m ap annik ouvè l depi m wè chen an m ap tou ouvè l epi m bay chen an depi m wè chen an. Depi w wè chen an w ap ouvè l menn. Wi m ap tou ouvè l depi m wè chen an. Ah ou pa tou ouvè bagay la monchè. Mezanmi m pap ouvè l papa. Lè m rive lakay m a ba chen an li. Wè kèk zo k ladan oubyen kèk bagay. Sa vle di fò wè chen an menm pou ouvè l? Wi kèk zo k ladan bagay. Depi m annik ouvè l la m frape l, l ap tou vin sou mwen tou l ap pran sant lan. Lè m rive m ap tou wè l, m ap tou lage l devan chen an. Wi depi m ouvè l l ap tou parèt epi m tou lage l devan chen an. Hop hop!